Sa se nèg yo menm nan. Men lòt la met tèt li atè. Mèsi, Sekretè Deta. Alò, se vre, genyen yon eta de syèj, men mwen vle di tout moun ke aktivite ekonomik yo, yo reprann. Biznis yo ka louvri, e paske polis nasyonal la ap travay avèk, byen si, vle di CSPN nan, byen si, pou sekirize biznis yo. E nou deja fè apèl a entèlijans popilasyon an pou yo pa pran nan kou yo pa konprann, kou ki deja moute, paske se ekstrèmman enpòtan nan peryòd de kriz sa yo, yo jwe sou emosyon moun yo pou yo fè yo fè de bagay yo pa t dwe fè. E se nan sans sa a, nou fè ankò yon apèl o kalm. Biznis yo, yo reprann aktivite ekonomik yo, nou di l la jodi a ke yo reprann. Tout moun k ap travay nan fonksyon piblik la dwe retounen travay, paske biwo Leta dwe louvri pou bay tout moun sèvis. Men n ap rete vijilan. Aryopò entènasyonal la, nou pase deja dè enstriksyon pou l louvri. Men n ap rete vijilan. Nou deja kòmanse genyen asayan yo nan men nou. E sa li te ekstrèmman enpòtan paske, jan m di nou talè a, Jovenel Moïse, fanmiy li, alye l, zanmi l ap jwenn jistis. Mèsi, n ap kontinye kenbe w pou nou toujou enfòme w pou se pa rimè ki ranplase nouvèl oubyen enfòmasyon de sous ofisyèl yo. Mèsi anpil paske nou fè deplasman.